lari yo, gangstè yo, orijinal yo, yo vrèman pap kontan avèk sa kolonèl fè a paske daprè yo menm kolonèl vyole on règ la. Kounye a. Jere yo frè m. Pa vin rele m nan telefòn, mande padon, w ap ban m kòb pou m ka fè lago non. Anpil fwa nèg lari yo, yo aplike fòmil sa a, se paske kòmsi E pafwa, lè yon nèg manyen w, ou menm ki te deja kòmsi yon nèg ki pa dwat, se nèg lari ou ye tou, ou tou annafè a lapolis, ou pa ka al rele lapolis. M panse se nan sans sa a nèg yo aplike fòmil sa a. Men kolonèl li menm ki vin isi a la, ki se yon inosan, ki pa gen anyen pou wè avèk Larisi an reyalite vrèman vre, sinon se yon jèn k ap degaje l pou l met tèt li deyò. Ebyen misye la a, si nèg Topson yo manyen l tout bon vre, yo, m panse, youn nan pi bon bagay li te ka fè se rele polis, men kanmenm pou nèg lari yo. E nèg lari yo, gangstè yo, orijinal yo, yo vrèman pap kontan avèk sa kolonèl fè a paske daprè yo menm kolonèl vyole on règ la. Kounye a la, èske Topson nan prizon tout bon vre? M pa konnen. Èske Topson nan prizon m pa konnen. E jiskaprezan m pa wè Topson pòs pandan jounen jodi an. M pa konnen ki sa k pase, men èske kòmsi se nèg Topson te voye ki nan prizon tou? M pa konnen tou. N ap ret tann, n ap ret tann evolisyon sou dosye sa a pou nou konnen èske efektivman vre e kolonèl fè arete Topson. Men m panse si Topson te la, li te ka gentan bay on pòs, li te ka gentan bay on pòs sou entènèt la pou l te eksplike men kòman, men kòman, men kòman. Men kòman bagay yo ye, e men kòman yo pa ye. Ok? E nan lòt pati a, jan m t ap di nou an, kolonèl, m panse misye fè sa l santi l ka fè a, paske nèg la gen dwa santi kòmsi li an feblès, tèren sa pa tèren pa l, li pa ka batay la, paske menm si w tande tout bagay, kolonèl fèk vini Etazini. Menm si kolonèl rete Florida la, oubyen kolonèl ta rete Indiana, whatever kote a, kolonèl poko gen ase moun vrèman vre. Kolonèl poko gen yon baz ki asire vre pou di wi, li ka gentan antre nan fè lari avèk nèg, nan fè game avèk nèg. Sa ka rive Topson rete New York, men Topson Etazini lontan, Topson ap gen baz li nan Florida, Topson ap gen baz li nan whatever state la. M panse, jan de bagay sa yo vrèman, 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 vrèman danje. Fò yon nèg li menm li pridan avèk bagay sa yo. Lè w vin la ou di wi, ou pral atake moun paske Etazini, nèg yo panse yon lòt jan. E nèg yo panse yon lòt jan. E menm si w tande peyi sa, li gen lwa ladan l, li gen sesi, li gen sela, gen nèg ki pa pè prizon an. Gen nèg ki pa pè prizon an non. La atè Miami papa m tande sa nèg yo ap fè Miami frè m. Yo, ou wè nèg sa yo se de nèg kòmsi ki fin viv yo, yo pa gen anyen yo bay regle anyen pou yo. A vle di ou menm ki vin la patnè ki vin chèche lavi, k al lage kò w ki bay nèg sa yo mete men sou ou, nèg sa yo fin avè w. Yo, se zafè k gade w menn. Antouka, e kolonèl e jan misye eksplike l nan videyo a, misye di konsa, e li met Topson nan prizon avèk nèg yo, n ap tann detay yo pou nou konnen èske efektivman vre Topson twouve l dèyè bawo nan moman an. Ban m kite ou menm ki se fanatik, e ban m opinyon pa nou, di m kisa nou panse. Èske nou panse kolonèl gen rezon pou l fè arete Topson? Èske nou panse tou Topson gen rezon pou l voye manyen kolonèl? Men kòd lari a di, nèg lari pa janm pè, depi w frape m, m ap frape w. Ebyen, Topson te santi l frape vèbalman pa kolonèl, ebyen kolonèl al nan state li, daprè kolonèl, Topson voye manyen l. Sèl sa m ka di, m pa wè kout kouto yo, m pa wè kolonèl kòmsi sanble a yon nèg yo bay kou vrèman vre. Antouka, n ap ret tann. E m pa konnen si se yon buzz nèg yo vle fè tou pou kèk pwojè yo genyen k ap.